Gras a ponpye nan mens posiblite yo gen k fè nou pa mouri tout nèt. Nou pa mouri. E sa k fèt la se yon mirak ki fè nou la. Aprè Bondye, m pa konn kòman nèg sa yo fè vini bonè konsa. Men gras a ponpye, paske dife a te travèse la. M remèsye yo pou sa. Men lapolis ap pran lòd ki pa nan avantaj an nou pou detwi nou. Mesye, ann antann nou. Kòman dife a fè pran? Mwen m ap di nou kòman li fè pran anvan yo di se dechoukaj nou t ap fè nou rale zam sou chofè a etanke bandi. Chofè a ap leve kouri soti depi anwo. Lè l tonbe, machin nan tonbe la, e sa k fè lè l kraze bout sa? Mande yo si yo fè ankèt y ap wè sa m ap di a. Lè, m konnen yo gen kapasite pou sa. Lè l tonbe la a, ki te ka glise rive jiske la a? Se paske l kore la o ki koz li gon frenaj ki fè l kanpe la a. Kounye a gaz la vin flite. Men, ake sitiyasyon peyi sa a, jan nèg yo kreye sistèm nan, ki moun an Ayiti ki pa akwo a gaz? Ki moun k ap wè gaz ki pa anvi pran gaz? Paske gen gaz vle di gen richès an Ayiti. Tout moun soti, y ap pran gaz. Lè m soti la, m di moun yo tranbleman de tè. Chofè machin nan soti. M sot ak grann an m an boksè. Chofè machin nan soti, li di non yon aksidan li fè. On limyè rechajab ki nan men m, misye pran l. Li retounen antre anndan machin nan ak on nèg. Lè l antre anndan machin nan, m swiv li. M di, o, e pa l bay sant gaz. Misye di yon machin gaz li ye. M di mesye la pral pete. Nou pa wè sa k te rive, nèg yo k te kanpe la a, epi moun ap kòmanse ap pran bagay, y ap evakye, moun ap kouri. Kounye a gaz la kòmanse koule nan kannal yo. Mesye, si nou pran kamera nou desann la a, n ap wè se tout anba kannal la gaz la kòmanse pete. Gaz la gaye. Gaz la pran tout perimèt la, epi lè l pran anba kannal la, gon fatra k ap boule jis anba a, mesye. Epi li flanbe gaz la, epi li kòmanse pran dife la, epi li vini la, epi li eklate la. Se la gaz la soti. Si nou panse m manti, pran kamera. Ap swiv la, vire tout la, n ap wè chemen an. Bon dife a, li pete jis anba lòt bò, tout bò lanmè a gaz la pran. Nou konnen y ap di nou dechoukaj li te ye. Vòlè yo ap chèche yon mwayen, y ap di dechoukaj li te ye, pou yo fè lajan, pou yo di kòman moun nan zòn sa se bandi nou ye. Yo trete nou tankou chyen, menm dlo yo vin ake yo k vale ankò. Yo k vale dlo a la. Tankou pat gen timoun pat gen anyen, nèg yo pa fè anyen k serye. Men lakwa wouj la, ou wè timoun yo m sot moutre w la, imajine a inè di maten yon ti bebe ki poko gen 1 an, ki soti anba lanmè a pou yon dife, pou mwen li plen gaz kabòn, epi pou lè li moute anlè a la, lè li remonte anlè a la, ou vin ak yon dlo nan jay la, ou bwè l. Lè w fin bwè ankò, ou ta vin ak yon ti bagay, menm yon ti tanperati ta pran pou ou w ap fè yon bagay, ou kanpe la asistan epi rad lakwa wouj sou ou, sa w fè la a? E vòlè sa ye! Vòlè ye! Se vòlè sa ye! M pa gen menm di w.